Ami YouTube nou yo, nou ka di telespektatè, n ap di nou bonswa. Se Mrs. P56, jodi an ki pral prezante nou yon sijè ki sou female anorganism. The subject today we're gonna talk about it. My name is Mrs. P56. Try to say good evening to all my friends that support me, that give me their feedback, and then always remember you can give me feedback at any time. The subject today is female anorganism, anorgasma, which is a female that are not being able to have an organism when they have a relation, sexual relation with their husband or their girlfriends. Nou genyen plizyè bagay ki kapab koz ke yon femèl pa genyen òganism. M ap pale de femèl yo. Premyèman, moun nan kapab nan yon relationship ki pa, kòmsi ki pa healthy. Moun nan kapab nan yon relationship kote ke l ap pran baton, kote ke mari ap derespekte li, e ke li vin santi ke si moun nan ap derespekte m, pou ki rezon k fè ke m oblije gen sansasyon pou moun sa? Si moun nan ap ban m kou, pou ki rezon fè ke mwen gen sansasyon pou moun sa? Egal, sa vin koz relasyon an pa, li pa kòmsi healthy, li pa yon moun ki pa malad. Relasyon an se yon relasyon ki malad. Relasyon an se yon relasyon ki gen pwoblèm ladan. Paske nou konnen gason li menm, bò kote relasyon seksyèl li, li pa negosye sa. E fi an li menm, lè li vin nan yon relasyon kote ke relasyon an pa bon, li pa tolere afè sa yo rele sèks lan, se kòmsi li vin pa gen feeling pou li. What I try to say is the first cause, there's the different factors that cause a female can be anorgasm. The first one is like relationship. When you are in a bad relationship, where the husband is disrespectful, the husband is beating the wife, and then the husband is not like support the house, that can make it like a unhealthy relationship, which can cause the female doesn't have any feeling. She doesn't have any feelings to have sex with the husband, because when you feel like you've been beat up, you've been mistreated, verbally or physically, so the sensation is gone. The sensation is gone. You might be laying next to your husband, but your body is there, but your mind is somewhere else. And then that's cause you always remind you what happened, what's gonna happen next, what happened yesterday, what happened day before, what happened today, and what's gonna happen in the future. This is about when a bad relationship, when a relationship is not healthy, the female doesn't have any feeling. Ok, kon m te di l, lè ou nan relasyon ki pa genyen, pa gen relasyon ki sensè, moun nan ap derespekte moun nan, ke l te, li abize l fizikalman, li abize l mantalman, e ke li pa pran, li pa fè devwa l kòm yon gason nan kay lan, fi an gen dwa kouche sou kabann nan, e ke se kò l ki kouche, men espri li ap vasiye, ap flannen, paske l ap panse, avan yè men sa mari a te fè l, yè men sa mari a te fè l, jodi a men sa mari a fè li, e l pa konnen demen si Dye ve ki jan l pral pase. Èske w konprann? E femèl gen tandansi, menm lè w wè ou fin fè yon bagay, sorry, menm lè w wè ou fin fè yon bagay, yo ri avèk ou, men dèfwa yo konn gen ti rankin nan andedan kè yo. Yo genyen. E sa ka fè ke fi sa li pa gen sansasyon. Epi, issue number 2 an se intimacy. Se, when nou pale de intimacy, gen yon seri de gason ki pa bay madanm yo love. Ou konprann sa m di w? Gen yon seri de gason se annik Ranje kò sou kabann nan la. Monte, voum, voup, kap, voup, voup, li fini. E fi a li menm l ap tann pou mesye an pase men sou li, fè ti karès, fè ti bo, ou konprann sa m di w lan, kòmanse l depi nan lajounen, ou konprann? Paske lè mari an sot travay, ou konprann, w ap tann kote ke mari an pral parèt, l anbrase w, bagay sa yo, si l gon bagay nan men l, ou pran l, ou antre ou menm. Depi kòmsi ou santi, depi nan pòt la w ap kòmanse, lanmou ap kòmanse. Men lè w gon mari ki parèt, li sot travay, li di w bonswa. Depi li sot travay la tou, depi nan pòt la ou gentan wè tout feeling ou ale. Èske w konprann sa m di w lan? Tout feeling nan ale paske jan ke li ta sipoze prezante sou ou kòm yon fi. Ou konnen tout fi sansib pou ti love yo. Èske w konprann sa m di w lan? Ou p ap jwenn yon fi ki pa sansib pou love. Menm lè l di w konsa, oh m pa care de love, se lajan m ap defann. Non, gen anpil fi ki ap blofe tèt yo, di konsa ke se lajan y ap defann. E poutan, yo bezwen love lan, yo bezwen lanmou an. Yo bezwen jwenn li. Pa gon fi k pa renmen ke mari w sot travay, ou wè l parèt sot travay, li parèt, li ba w yon ti bo sou kote, mande w kòman w pase jounen an, ou menm mande l kòman w pase jounen an, men aprè ou te pale avèk li deja, ou konprann. Men, ou mande l kòman l pase jounen an, epi kounye a la, li kòmanse vin nan do w, l ap ba w ti bo bò kou, ou konprann? Gen fi k renmen sa, li kanpe nan do w, l ap ba w ti bo bò kou, l ap pase men l nan do w, l ap pase men l sou ponyèt ou. Sa gentan fò, ou konprann? Nou konnen, nou pa timoun, se granmoun nou ye. Nou gentan kanpe, nou gentan, fi gentan pare, mete manje sou tab pou mari, mari al benyen, pase li menm li gentan pare, paske mari a gentan mete l sou sa. Men lè mari an parèt, li pa fè bagay sa yo, ou konprann sa m di w lan, li parèt an cheval, fi an vin santi tout sa l te gen nan li menm tout gentan ale. Konprann? Tout anvi ke l te genyen, tout lanmou l te genyen pou mari an, li gentan ale. E, ban m eksplike sa an anglè. We have what we call intimacy issue. Let's say you have a husband that's been at work, and then sometime you've been at work too. And then the husband, maybe you come home before the husband, and the husband come home. And then he just come in and say, "Hi, how you doing?" How would you feel? This is, you know, female, we love to have the husband come at home. You don't have to bring flowers every day, but you come at home and then you kiss your wife, and then you ask your wife, "How was your day?" Even though you talk to your wife all day, but you ask her, "How was your day?" And then she will feel good. And then you kiss her on the cheek, you kiss her on the mouth, and then you kiss her on her neck, and then pass, you know, stand behind her back, and then rub her back, and then kiss her. It's mean like you put the, you make her feel like hot. So she will go and then put water for you, make sure that your food is already on the table, and then because she'll be ready. Because you already start, you already make her feel that something good. You bring the vibe in the house. But when you don't do that, the female say, "Oh my God, I'm wasting my time." Cooking is a very big thing. She already cooked for you, and then when you come home, and then you don't even appreciate that. Give her a kiss, and then not to wait until tonight, because a lot of men, I'm not gonna say all of them, there's some men that start make you feel like you want to do something before they even come home. They start it. They start the car before they make you feel like you want something before he come home. But some of them, they come home, they're waiting for, like, when you are going to sleep, that's when they want to do something. That's turn you off. You see? They wait until, like, and then they wait in the dark. They're not gonna do it in like, when the light is on. They wait in the dark when you're laying down. That's when they feel like they have to do something. No, the female is not gonna have any feeling. And sometimes it's like, the third one factor is like, because I'm not gonna talk about a lot today, physical or medical. Sometimes you have female that are born anorgasm. They are born anorgasm. Some of them become like that after menopause. Let me tell you something. When a female born like that, no matter what you do, that female, she doesn't have any inside sensation. Okay? No. The female will have sensation outside. They don't have anything inside. They don't have any feeling inside. And there's a lot of female that are born like that. But can you tell your husband that? It depends. If you have a husband, sorry, I was in the dark. We have a power outage. If you have a husband that is like a lovely husband, you can talk to him. It's not gonna like, you know, downgrade you in front of anybody or go on your behind, talk about you bad. You can sit down with your husband and explain to your husband that, you know what, I'm your wife. I've been with you, but I don't have any inside sensation. And the husband will understand. The husband that want to work with you, he will find ways, he will find things to make you work it out, to make it like yourself, do it your own ways. But you can't tell any husband that. You can't tell any boyfriend that. They're gonna tell on you that, oh, she doesn't have no sensation. Without knowing that there's a lot of women, I'm gonna say 60 to 70% of women, they don't have any orgasm. No, they're faking it. That's what they do. They fake it. They pretend that they have feelings, but they don't. Inside, they don't. Their feelings is outside. But they fake it. The reason why, because there's no communication. They know the husband gonna criticize them. They just fake it. They don't tell them that I don't have any feeling inside. My feeling is outside. It's not inside. You can start doing your business from day one, from January 1st to December the 31st. You use the 365 days inside of a lady that doesn't have any orgasm inside. She will never feel anything. You're wasting your time because she doesn't have any feeling. She fake it. Women is good at that, faking it. They can fake it from day one till you die. You will never know that they don't have any orgasm inside. But if you are a good husband that talk to your wife all the time, she'll let you know. She'll let you know that, you know, it happens. I don't have it. And then what you gonna do? And nothing you can do. Okay, sorry. There's nothing you can do because she doesn't have it. But she won't let you know. So, lè m reprann sa ke mwen sot di a la an kreyòl. Kisa yo rele twazyèm faktè n ap di se fizikal oubyen medikal. Fizikal la li menm, se lè ke moun nan li menm, li pa gen ògasm, li fèt konsa. Èske w konprann sa m di w la? Li fèt konsa, ou te mèt fè sa w vle, li pa gen sa yo rele ògasm inside, li pa gen sansasyon anndan lè kòmsi ou nan relasyon avèk li. Paske rezon k fè ke l pa gen, li pa fèt avèk li. Ou te mèt te kòmanse antre nan relasyon avèk moun sa a, premye janvye jiska 31 desanm, se kòmsi anyen pa t fèt, paske li menm, se kòmsi ou pa t janm ap fè anyen avèk li. Ou pa janm ap fè anyen avèk li. Paske li pa gen sansasyon andedan. Sansasyon pa l se deyò ke li ye. Men, m ap mande w yon bagay. Èske ou kapab yon fi pou di tout gason sa? Èske w kapab di tout mari, mari ki mari, èske tout fi kapab di mari yo sa? Èske tout fi kapab di mennaj yo sa? Gen mennaj ou, ou gen mari ou kapab al di l, se yon jouman li ye pou ou. Èske w konprann sa m di w la? Gen mennaj ou kapab al di l, se yon jouman li ye pou ou. Se sa k fè ke anpil fi fake it. 60 a 70 pousan fi pa gen sa yo rele sansasyon andedan. Yo pa genyen. Se deyò yo gen sansasyon. E lè yo jwenn tan pou yo amize yo, yo amize yo. Èske w konn sa m di w lan? Paske si w se yon bon gason, madanm ou parèt li di w konsa ke, bon, ou konn sa k pase? Mwen pa gen sansasyon, sa rele sansasyon andedan non. Se sansasyon deyò m gen. Antanke mari, kisa w ta fè? W ap chache pou satisfè madanm nan tou. Fòk nou pa egoyis. Madanm nan li menm, fòk li satisfè tèt li tou. Paske si li pa gen sansasyon andedan, fòk gon jan li ka satisfè tèt li. Èske w konn sa m di w lan? Men ou menm kòm mari, lè l di w sa, se pa pou al mache di zanmi w konsa ke fi a pa gen sansasyon, li pa sesi, li pa sela, paske lè w fè sa, se fwaye w kraze tou. Èske w konprann sa m di w? Se fwaye w kraze. Yn fwa ke li pa genyen sansasyon andedan, pa menm fòse l, menm kèlkeswa sa w te pran, kèlkeswa jan l te ye, ke l te dimansyon, ke l te jan l te ye, ke l te pi long, ke l te pi kout, ke l te konn fè travay lan, li menm li pa gen sa yo rele sansasyon andedan. Se yon lòt bagay ki kapab satisfè l ke mwen pral di nou sa pi devan. Èske w konprann sa m di w lan? Ankò, nou gen sa yo rele medikaman. Pa vre? Gen de fi ki gen kèk medikaman ki kapab fè ke yo pa genyen sansasyon andedan. Tankou moun nan gen nan sa yo rele Xanax oubyen Valium. Li ka fè moun sa a pa genyen sansasyon. Sela ne veut dire pa vle di ke moun sa son moun ki pa t gen sansasyon anvan. Sa son medikaman ki vin fè ke moun sa li pa gen sansasyon. Èske w konprann? Konsa ke tou, li gen dwa gen yon bagay ki te pase nan lavi li, l ap sonje li, ki fè ke l pa gen sansasyon. Moun sa te gen yon rep, moun sa te gen yon tonton l ki te rep li, li gen papa l ki rep li, li gen yon frè l ki rep li, sa vin toutan nan tèt li, vin fè ke li vin pa gen kòmsi sansasyon pou gason. Èske w konprann sa m di w lan? Li vin pa gen sansasyon pou gason, sa vin fè ke fi sa yo, defwa, yo konn al nan lari an, y al fè pyès. Paske yo pa gen sansasyon kòmsi pou love pou yon moun, yo jis fè l, yo fè l. Sa se yon bagay ki vin koz ke moun nan li vin fè l. Epi nou genyen, gen moun ki fokis nan lòt moun. Ou konprann sa m di w lan? Yo fokis sou lòt moun. Kòmsi, ayayay, la, blackout ankò. M gen blackout. Kòmsi yo fokis, m gon blackout on and off, on and off, sorry. Limyè m pa limen, ok. Se yon blackout k ap kale m la, paske nou konnen Florida m ye, epi te genyen siklòn, so li ba nou plis pwoblèm kounye a la. Ok, n ap kontinye. Like I said, like medications like anxiety medications, like Xanax or Valium, can prevent somebody to have like an orgasm. No sensation inside. This, when that happen, it doesn't mean that that person doesn't have orgasm, but they were like, from the medication, they don't have it. See? People that are born with it, there's nothing you can do about it. But medication, people on some medication, when they stop the medication, they will have the feeling again, and then they will interfere with their husband, their boyfriend, or whatever it is. And then sometimes when the husband is doing it and they cheat, like sometimes they are cheater, and then they're doing it with the female, the female doesn't have any sensation because they're thinking about the husband is doing it the same way they're having it with the other female. So that's redirect their mind to something else. Or they have a boyfriend or they have a ex-husband that they thinking about the ex-husband, and then they don't have no feeling of doing it with the husband, which make them like they don't have that feeling for the moment because it's not the right person. That doesn't mean that they don't have it. It's like different thing that can make a female doesn't have the orgasm. What we're gonna do, what kind of treatment we can do for those people? Well, we can educate that person. Sexual orientation, what they can do to help them, educate them about type of food they can eat, type of, if they're on medication, like slow on their medications. And I'm gonna say something at the end, but sexual stimulation, okay? What they can do to stimulate the sex. Because there's things you can do that stimulate your sex. It's not like the husband. Make sure that you do what you're supposed to do for your wife. Like teasing your wife, caress your wife, you know, like good thing that you're supposed to do for your wife before you enter the intercourse with your wife. Because if you bring the sensation, your wife will have a feelings that she needs to do it. Because there's a way that you can manage to do things with your wife that will bring the sensation to your wife. Okay? So, n ap pale menm jan pou nou di konsa ke, sa yo rele ke edikasyon, edike moun yo kòman lè y ap fè sèks. Se pa sèlman monte sou kabann nan epi ou di konsa ke nou pral fè sèks epi voup, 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 vap. Paske ou menm ou satisfè, moun sa li menm li pa satisfè. Rezon k fè ke li pa satisfè, paske ou annik monte, ou voup, vap, voup, vap. Pa gen kesyon de voup, vap, voup, vap. Fò w pran tan w. Konprann sa m di w lan? Fò w pran tan w. Gen sa yo rele quickie, ou pral travay nan maten, e ke ou bay yon quick. Sa li menm li pa gen tan, se yon quick ou bay. Men lè w vin lakay ou nan aprèmidi, ou fin benyen bagay sa yo, stimulate madanm ou. Kòmanse pase ti men sou madanm ou. E madanm nan tou li menm, gon seri de ti bout bagay ou ka mete. Ou konprann sa? Ti bout kilòt, ti bout short, ou ka mete, oubyen ou mete yon demi chemise de nuit, ou konprann, pou tiz mari an, pou mari an menm menm kapab reponn a ou menm. Ou konprann sa m di w lan? Lè w fè sa, kounye a mari a kòmanse pase men l sou ou, li kòmanse ap bo w, li kòmanse lòt bagay, li kòmanse ap fè, gen timoun petèt k ap tande, m pa vle di non yo, ou konprann? Li kòmanse ap go down, go down, epi kounye a la ou menm ou go down tou. Èske w konprann sa m di w? E ke tout sa men ap stimulate, ou konprann? Kòman pou lanmou an vini pou nou kapab degaje. Epi gen sa yo rele ou kapab al nan terapi si ke nou pa ta genyen sansasyon, ou konprann sa m di w? Si w pa gen sansasyon, ou kapab al nan terapi, ou menm avèk madanm nan, gon rezon ki fè ke nou pa kapab gen sansasyon, oubyen madanm nan pa ka gen sansasyon, nou toulede, either ale endividyèlman, oubyen n ale an koup. N ale, n al fè terapi, y ap gen anpil terapis k ap travay sou sa, y ap ba nou rezon ki fè ke nou pa kapab, madanm nan pa gen sansasyon, ki fè ke l pa kapab. D'autres termes, after the education, a part of the education, you can do, go to therapy. Either you go with your husband or you go single. You go by yourself. And then when you go by yourself, there's therapists that will explain, that will tell you what to do to bring sensation back to yourself, to make you feel that you have orgasm. They will tell you what to do. They will tell you different way that you can, different way you have to have, different position, different way to be in relationship with your husband, your wife, so you can have the orgasm. Again, you either go by yourself or you go with your partner, and then they will teach you how to regain the orgasm. And as I said, there is also medication that you female you can take that they call Bonafide, or they call it Ristela. Ristela can help you bring back your orgasm. When you take those medication, that will help you boost your hormone. And then once you boost your hormone, and then you may regain, you may get your orgasm again. So those are the, it is one of the medication that, there's a lot of medications, but I'm not gonna go over the medication, but I can tell you one, and you can do research to see what medication that will help you with your orgasm. The biggest one is like for female that born that doesn't have any orgasm inside. You kapab, there's a lot of plenty of sexual enhancement devices. Like, if you have a good husband, he knows that you don't have any feeling inside of you. Go to those places where they sell like toys for the female to enjoy themselves. Because there's toys you can buy that can help you from the outside. Hey, God create you to enjoy yourself. So if you can get it inside, you can get it outside. Don't suffer for it. Don't suffer for it. Even though the Bible said it's fornication or it's whatever it is, but hey, you living in this world. If you feel like, hey, I'm still alive, I want to feel something too, you can do it. God is not gonna kill you for that. No, God is not gonna kill you for that. Because people are killing people. God doesn't kill them for that. You see all the crime that people are commit now? Did God kill them for them? For that? No. God is not gonna kill you because you satisfy yourself with something. You make yourself feel good too. It's not only the man. Because the man, no matter what happened, the man will make himself good. Even though, even they are diabetic, they're not gonna hold it for a long time, but they will hold. They're not gonna last long, but they will stand and then drop. But they still have the orgasm. But as female, we don't have it. Some female don't have it. Like 50 to 60%, they don't have it. What you want them to do? They faking it, but they need something to satisfy themselves too. Don't be like a hypocrite. Don't be like a hypocrite telling that it's fornication, it's that, it's this, it's that. Yeah. That person have to satisfy themselves. They have the kids, they do everything, but they never have the feeling of feeling something good inside of them. They can do it from the outside. Go to that place where they sell toys, buy yourself something, and then, hey, satisfy yourself. There's only one life to live. Because people gonna tell you, well, it's something that against God law. You say, well, God is not gonna kill you for that. No. You're gonna save yourself. Nobody gonna save you. You saving yourself. You do your thing. God knows what is going on. God created us. He knows everything. He knows how we're gonna end. He knows how we're gonna end already. So if you want to satisfy yourself, don't listen to other people that say you can't do it. Just do it. Just do it and see. If you spend like 30 years marriage, 20 years marriage, you never have any feeling. And one day you say, oh my God, this is the best thing that happened in my life. This is the best thing. This thing is good. It tastes good. So, kòm mwen pral di nou, genyen sa yo rele sexual enhancement device. I'm gonna say that in Creole. Lè kounye a la, ou menm ou fi, depi ou fèt, ou pa janm gen sansasyon andedan. Pa vre? Se mari a toutan, se mennaj a toutan k ap satisfè tèt li. Ou menm ou pa janm satisfè tèt ou. Poze tèt ou kesyon. Gon seri de kote yo vann yon seri de ekipman, yo vann yon seri de device. Ou kapab achte, ou kapab satisfè tèt ou tou. Men ke moun, yon seri de ipokrit ap di w konsa ke, well, se fònikasyon, se bagay, wi, Labib di konsa se fònikasyon li ye, men there's one life to live. Ki kote w ap viv? Èske Bondye pral tiye w lefèt ke ou fè sa w fè a? On pakèt moun ap tiye moun kounye a la. Lè n ap gade, n ap viv avèk on pakèt ipokrit nan legliz. M p ap rantre nan relijyon. On pakèt moun ap tiye moun. Yo fèmen, anpil ladan yo fèmen bouch yo, yo pa di anyen. Èske w konprann sa m di w lan? Men, lè w fè on ti bagay konsa, yo di w konsa, wi, ou p ap sove. Ki dwa moun nan pou l di w konsa ke ou p ap sove? Le salut est personnel. Èske w konprann sa m di w lan? Le salut est personnel. Cela veut dire que si ou vle enjoy tèt ou, ou pa al chache l nan lari, Ou al achte ti bagay ou, ou chita anndan lakay ou, mari w konnen, deja konnen ke ou pa gen sa yo rele sansasyon andedan. Ou pa viv pou moun, ou viv pou tèt ou. Fòk on lè ou ka santi sansasyon an tou. E se on ti bagay ki trèman bon. M pa kache di w, li bon. Lè bagay sa ap degaje, se kòmsi ou santi syèl la ap kontre avèk tè a. E poukisa w ap bay lajwa avèk yon lòt moun, ou menm ou pa gen lajwa pou tèt pa w? Hein? Èske w konprann sa m di w la? Chache lajwa met nan tèt pa w. Gen kote gen bagay yo vann, ou gen dwa achte yo. Èske w konprann sa m di w la? Lè w achte li, ou satisfè tèt ou. Ou satisfè mari w, men w satisfè tèt ou tou. Èske w konprann sa m di w la? Gen de fi k konn ap nan relasyon avèk mari yo. Yo gen dwa ap li yon liv. Yo gen dwa ap chante. Paske yo pa genyen sa yo rele bagay andedan. Men, si ou menm, ou achte ti jwèt ou, ou gentan jwe ti jwèt ou byen jwe, ou gentan fè tout afè w avèk ti jwèt ou, ou gentan satisfè tèt ou, kounye a lè mari an vini, l ap fè li, e kòmsi ou konprann, ou gentan fin enjoy tèt ou, li mèt fè l kounye a la paske kounye a la, ou p ap feel guilty. Se tan pa l pou l enjoy tèt li, li menm tou l ap ede w. Èske w konprann sa m di w lan? Se sa ke m di nou konsa ke gon yon seri de bagay, pa kite moun pran desizyon pou nou. Se nou k pou pran desizyon pou tèt pa nou. Paske pa gen moun k ap sove moun, se ou k ap sove tèt ou. Èske w konprann sa m di w lan? Sa w fè a la, Bondye pa pral di poutèt sa w fè la, li pral pini w poutèt sa. Non. Li p ap pini w poutèt sa. Paske si Bondye te yon Bondye jan moun y ap pale a la, nou youn pa t ap rete. Bondye pa yon Bondye ki enjis. Li kreye lòm, anpil moun nan femèl yo pa gen sansasyon an. Lòm fè tèt yo travay, yo kreye yon bagay pou yo ede w. So, yo ede w ladan li, pran avantaj de li menm. Ou konprann? Pran avantaj de li menm. Paske toutotan ke w pran avantaj de li menm, ou enjoy tèt ou, èske w konprann sa m di w lan? W ap genyen yon fwaye k ape byen ekilibre. Èske w konprann sa m di w lan? Li byen ekilibre. Mari w konnen, mari w se yon mari ki sipòte w nan sa k ap pase a. Li menm ankò pral avèk ou, li pral achte ti jwèt sa a pou ou, pou ke nou toulè de kapab satisfè nan kay la. Lè sa a p ap gen bouch mare, p ap gen goumen, p ap gen tèt chaje paske nou toulè de ap satisfè tèt nou. Si w gon mari, lè l parèt, li ba w tout love ki genyen, kounye a anplis de sa, li ba w ti jwèt la pou ede tèt ou. Nou fè tout bagay yo la. Fwaye sa a, li pa kapab pa healthy. Li pa kapab pa mache byen. Paske se pa yon sèl moun k ap satisfè tèt li. Nou toulè de ap satisfè tèt nou. Nou toulè de ap viv. N ap byen viv. Yonn renmen lòt. Nou pa genyen afè 50 50 lan. 50 pousan pou mwen, 50 pousan pou ou, pou lòt lan. Èske w konprann sa m di w lan? Ou pa gon mari k ap abize w a bouch li. Ou pa gon mari k ap abize w avèk men l. Mari sa a konnen li respekte w, ou respekte mari w. Li menm l ap konnen sa li fè a se yon bagay ki fair. Paske li menm li pa egoyis kankou yon seri de moun k ap fè egoyis. Lè ou pa jwenn sansasyon an, mari w ka ede w jwenn li, pa neglije. Epi w ap gade pou w wè. Lè w fin fè bagay sa a, ou fin achte, eskize m, lè w fin achte pwodui sa a, ou fin achte, pa pwodui non, ou fin achte device sa a, li ede w, gade wè, w ap vin tèlman kontan, w ap vin tèlman kontan nan kay la, ma w ap mande sa k ap pase, lavi a ap vin pi bon, paske li menm tou, li kontribye nan sa k ap fèt la. Èske w konprann sa m di w lan? Nan sa k ap fèt la. W ap wè, lè mari an kounye a la, li vin rantre nan relasyon avèk ou, w ap wè, ou p ap gen tan pou li jounal, ou p ap gen tan pou ap chante, paske bagay la te bon pou ou tou, konnen li menm se tan pa li, w ap ba l atansyon pou bagay la bon pou li. Menm lè w ap fake it toujou, paske fi toujou fake it, ou konprann? Depi w pa gen sansasyon, se fake w ap fake, ou pa bagay serye w ap fè. Èske w konprann sa m di w lan? Men, ou konprann? Pa neglije bay tèt nou plezi ke nou merite. E nou menm mesye yo, lè nou konnen madanm nou pa kapab gen sansasyon andedan, lè l di nou sa, pa kritike l. Ede l pito pou fwaye a kapab mache byen. Èske w konprann sa m di w lan? Ede l pou fwaye a ka mache byen. Again, I'm gonna tell you guys, when you know that your wife doesn't have any feelings in the inside, you go at the place, you bought that thing, you help your wife, And then you would have the best wife in the house. With all the respect, all the thing that you do in the house, you know, there's no, like, disrespectful each other. You're not disrespecting your wife, neither with any other women. You will see there will be a big difference in the house because that wife you have in the house, she needs to satisfy, to feel good too about herself. She needs to feel like she's coming when the thing is good. If she have to go outside, that's her way. She feel good from the outside. Let her feel herself. You have better production. You have a better wife. Life will be much easier for you. Because don't listen certain people that telling you what you can do with the life that God give you. The only person that can tell you what to do is God. Is God. God is the only one that can tell you what to do. Because the same person that's telling you do not do it, he's doing it. He's doing it because it is good. God created us with the two things. He created us, the man, with the key, and then he create you with paradise. So enjoy it. You have the paradise. If you don't have any feeling inside of the paradise, let you go outside and then buy something to help you get it outside. Because the male gonna have it. Although some male, they diabetic, they are on medication, they're not gonna stand for long, but they still have the orgasm. They can be like 60, 70 years old, 80 years old, they still have it. But you don't die without the feeling of getting that, because it's good. I'm telling you, it is good. When you do it, it is good. It is good for your husband. If you never had the feeling, go buy something. I'm waiting for your comment because, hey, we are female. We have to support each other. Se fi nou ye, fò nou sipòte youn lòt. Se sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou kite kòmant. Paske toutotan ke nou kite kòmant, mwen ap jwenn plis ide pou m vin pataje avèk nou. Ebyen, jodi an la, se te Mrs. P56 ki t ap pale avèk nou. Mesye yo, nou tande sa ke mwen di de medam yo, dèfwa pa kritike yo lè yo ba nou verite a. Ede yo pito e ke fwaye a kapab kenbe king anaganach. Se te Mrs. P. À la prochaine. Pa bliye, avan m di sa, mwen te gen pou m te fè rezon ki fè fi cheat sou mari yo, m pa bliye sa. Sijè an la, tout bagay an pare, se devlope e pale pou m pale avèk nou sou sa. Ke Bondye beni nou. Bye bye. À bon entendeur, salut.